Becky oubyen Baky? Oh, se Baky. Baky, sorry. Pa gen pwoblèm. Donk Baky. Baky, èske ou kapab pale m de ou, kiyès ou ye, prezante tèt ou? M ka di w vrè non an se Cetuber Batista Luckendy, m fèt Okay, epi m ka di w m fè tout etid mwen la, but kounya m vin stab isit, kote ke m pral etidye nan Kiskeya, an relasyon entènasyonal. Bon, se yon jèn ti tonton jan w ka wè l la. Wè, sa ti sa, si w di w fèk fini, ou pral nan inivèsite. Men depi kilè w ap fè mizik oubyen w ap fè rap an patikilye? Bon, m leve nan yon fanmi kote m jwenn tout moun ap fè mizik, ou konprann, so tandans lan li te toujou nan mwen menm. So m grandi ansanm avè l, li te ine nan mwen, so. Alèz. Ok. Sanble ou konn Stéphane Vincent? Mwen m konn Stéphane. M wè misye gentan tweet ke Okay represent. Alò lòbèy. Yo, m fèt nan fanmi 4 pitit kote ladan l ke m se dènye. Manman m t ap raje gita pandan menm lè l te etène. So m ta pral fèt yon gwo mirak menm lè t ap etrène. Chak sa l fè te konn ban m bit anndan l menm lè l t ap etènye. Chak batman kè l te konn ban m melodi yon kout tanbou. E chak lè ke l gen tranche li just fredone pou l pran bout. Konsa m konn tout nòt anndan vant li. Chak kou l respire premye kri m pouse soti ak melodi yon bout banbou. So m te bèse ak enstriman. M te blès men enstriman, men m te plis branche vè rap e pou mon père c'est insultant. Li te di m, si m tonbe rap ke li pap la pou l tande son m. Men m pa t gen lòt vokasyon e m pa t gen vwa pou m chante slow. Te konn byen ak kiltivatè jis pou yo ka pran m pou konbit. Pwofesè voye m tounen paske m t ap bat ban. Ki pwopozisyon ke w vin fè ou menm kòm nouvo rapè? E kòm jèn rapè tou, kòmsi si yon bagay ke w pral fè karyè w ladan l, sa vle di w ap rive yon sitiyasyon kote ke tout nèg ki devan w yo e ki pratikman gen plis ke 10, 15 an anplis ou ki nan game nan ap rale, yo pa petèt pa pwodui ankò eksetera. Ou menm jisteman, kòman ou menm ou wè tèt ou nan 10 an e kisa w ap pwopoze pou ke ou rive la? Bon, nan 10 an, pou mwen rèv m gen se plis pou rap la, ou konprann. M vini just pou m te ka eseye lave imaj rap kreyòl. M pa di ke sèl mwen m ap sifi pou m fè sa, but si m bay egzanp lan, m si gen yon pakèt nèg ki ap swiv mwen. Nan sans ke ou ka wè se sè dènye tan kote rap la li degrade, ou konprann, lè w ap di yon manman ke w pral ke w ap fè rap, ou wè nan ki sans li wè sa, l gentan di ke w pral nan gang eksetera. So se Donk ou pa fè rap gangster? Non, m pa fè bagay sa. M panse gen twòp. Poukisa ou pa fè sa? M panse gen twòp bagay ki pi enpòtan ke m te ka pale, ou konprann. Gen twòp sijè pou m te ka debat nan mizik mwen, etan pou m ta al. Sa vle di m pap janm tande nan bouch ou, si w teste m, m ap dis, m ap dat. Non, tankou. Yon bagay konsa? Nan rap, ban m di w, m pap janm di si w teste m, w ap dis, w ap dat, sa e manti m ap bay, koz m pa rive konsa, ou konprann. But nan rap la, ou konnen pou lari a, ou konprann, just pou la, ka lage yon bagay ki komèsyal, yon bagay ki pike, but sa pa vle di ke m pral di ke m gang, bon, m pap fè l, vre, ou konprann. Wè, ou di mwens ou pral wè zam nan videyo, bagay sa. Jamè w pap janm wè bagay konsa. Oubyen nèg avèk kagoul, nou pap wè sa. Non, e pa vòlè non, vòlè non. Non, men sa se angajman ke w pran anfèt, pou pa fè sa, paske, ann di pa egzanp ke label ki pwodui w la vle fè yon videyo ki rele All Eyes on Me, epi l di w se konsa l vle fè l, èske w ap antre nan mizik sa? Kòm ou gen pou tande mizik la, ou pral wè All Eyes on Me. Si m met kagoul, se ke script la pa pral ak mizik la. Avan m te popilè, m te kon ti egare. M te kòm yon vye bourik pa gen paking. Friend, pale de li. Mizik sa, tou dabò m ap di mizik sa l ap videyo klipe nan mwa sa menm, nan fen mwa, se Abdias Laguerre k ap antre Ayiti vin fè l. So, depi sou tèks la ou ka konprann kisa m vle di, ou konprann. Donk, atis la gen sex friend? M ka di ke 90 pousan nan moun ki ap viv sou tè sa, m pap di Ayisyen, but nan omwen nan yon moman nan vi yo, yo te gon timoun, yon fanm ki pa mennaj yo, men ki zanmi yo, but lè w bezwen l li toujou la etc. Ou konprann? Toujou la pou kisa? Apa w pè pale menn? Non, just ou la, ou konprann, just pou love, ou konprann sa m di w la, ou konprann, pou lanmou, nenpòt lè w te bezwen l li te toujou la, li ofri kò l tout bagay. Donk mizik sa ou ekri l pou yon moun espesyal? Nou pa pou yon moun espesyal, m ekri l pou tout moun, ou konprann. Ann tande. Blackout Production. AKM Records. Yeah, Anti Kreyòl Kolabo. Yo, Baki. Wi, men se kòmsi love te just konvèti an amitye. Fè melanj pasyon ak sèks tankou se de kò k abitye. Se ka lanmou, se ka foli, se ka pitye. Pataje sèks ak zanmi m tankou se love de kaprisye. Sèks avè l pafwa konn pike. Vrè s avè l s on gato, menm si dèfwa l konplike. Sèks avè l s on kado, men s on fado. Si Kò m se lanmè, konn kò l s on bato. E chak lè m santi m pèdi, pou mwen chalè kò pa l s on rado l wouze rèv mwen. Fò m peche kachèt mwen, li k se èv mwen. Dèfwa m konn just vle bo l, piske m renmen jan l souse lèv mwen. Se tout plezi li nan fè sèks pou m ba l defi. Li di l pa vle gwo mennaj, poutan l p ap nwi pou m ak de fi. M konn vle pi pre l, konsa tou dèfwa m konn rebite l. Apèn li kite chanm nan 5 segonn aprè m rebipe l. M renmen kò l e m renmen sèks, se fason m ye. So m just ap pwofite, piske w konnen menn se gason m ye. Ti Ayisyen. Men ou di ke ou pral, ou vin isit pou etid ou, sa p ap deranje w nan karyè mizikal ou, sa w vle fè, etc.? Non, pa vrèman, e just ke m ap aprann, e se separe yo de a, just pou m pa kite yonn a ouvri sou lòt, ou konprann. So, m gen moun ki ap ede m pou sa, manman m ap ede m, e akiyè m ap ede m nan sans sa. Just m fè orè lè pou mizik avèk lè pou rap. Donk manman w sipòte w? Wè, li sipòte m paske li wè ki stil rap m ap fè. Li pa gen pwoblèm ak sa? Non, li pa gen pwoblèm ak sa. Men ou menm ou, jisteman, èske jisteman stil rap la se nan sa w ap di oubyen nan stil ou? Èske yon moun, anfen, pou moun k ap tande la, pou se radyo, etsetera, rakonte nou ki stil de rap ou ye. Pou moun yo just son vizyon, yo di, a misye, èske se jisteman ti tonton ki mete jean ki rive nan tay li a, ki ap toujou gon t-shirt byen, byen clean sou li, ki p ap janm kòmsi, m pa konnen non menn, ki yo fè yon imaj ke si w chita la, yon moun p ap di ke w se yon rapè oubyen w renmen rap, paske gen de stil de mizik se vre ke l avèk yon lifestyle, yon fason de viv, yon fason de kanpe, yon fason d'abiye, etc. Men èske ou menm ou antre nan tout mòd fashion hip hop la? M ka di w ke senplisite m, ou wè jan w wè m ye a, e kon m ye, m p ap janm chanje, ou konprann, m ka just mete yon rad, menm lè pou m ap fè videyo, m ka just mete yon rad ki apwopriye avèk videyo a, ou konprann, sa pa vle di m pral twò ekstravagan pou sa, ou konprann. Lè m di w. Donk pantalon ap toujou nan tay ou? L ap toujou nan tay mwen, w ap wè m toujou gen bon ti parèt, se pa. Si pa aza ou ta mete pantalon pa nan tay ou, ou pa met pantalon nan tay ou, ann di ke pantalon an sou jenou w konsa, èske ou panse ke manman w ap kouri dèyè w? Manman m ap kouri dèyè m, koz li abitye kouri dèyè m pou sa deja, ou konprann. Sa vle di ou te gen entansyon pou ke. Non, m te pa aksidan, ou konprann. So, stil rap di diferan pa m m ap fè a, e just sou tèks mwen. Sa m pral fè, ou konprann, m ap fè yon rap kote si prezidan vle l ka annik ap fè yon seremoni, li ouvè mizik mwen byen fò pou tout moun ap tande. So, li pa bezwen pè pou sa. E just m ap fè yon rap ki ka rive tout kote ke tout moun ap ka tande. Nan sans sa m ap fè a. Mesdames et messieurs, c'est avec plaisir, tout un privilège de vous présenter le nouveau protégé du label RKM Records. Baky. Merci bien, boss. Avan m siyen. M popilè. Mwen ta renmen tande tout sa m pare pou m chanje nan rap. Paske se lè m Ah, nou p ap regrèt sa. M garanti nou p ap regrèt sa. Mwen ta renmen tande tout sa m pare pou m chanje nan rap. Paske se lè m Nou p ap regrèt sa. M garanti nou p ap regrèt sa. Avan m siyen, m vle ouvri yon deba. Kiyès k ap pran deba? Nèg pral hate, gen vrè k pral fake, gen sa k pral vle afwonte ba. Yo, yo, s on devwa, vle l ou pa fò tande bwa. E rap pèdi valè, li vin twò sal sou li, m vin chanje dra. Hip hop kreyòl la, se lè pou w briye. Twòp MC ba w gwo kalòt, ke w pa ko prè pou w bliye. Kounya w an danje. Good. Enben, bon bagay wi la. Nou gentan, pa egzanp, m pa wè lè a k ap pase, nou gentan rive nan fen, nan fen, nan fen emisyon an. Donk, ou gon bèl ekip pwomosyon dèyè ou, sa vle di gen anpil moun ki sètènman resevwa mail de mailing list RKM nan, ou sou Twitter, èske se ou k tweet pèsonèlman? Wè, wi, Baky Popilè. Ou gen moun k ap tweet ou pou ou oubyen ou tweet tou? Tout staff la ap tweet, kote w ye la. Ou wè pandan m pa ap tweet ou la, ou wè pèsonèlman m pa ap tweet, but ou wè tout sou. Wi, men èske pa gen moman de fason pèsonèl ou. Wè m gen sa, wè, dèfwa m konn annik just chanje password, m di nèg yo poze yo. Sa bon. Eben, moun yo kapab kontakte w nan Baky Popilè, P-O-P-I-L-E, epi Baky a se B-A-K-Y. Tout kole. Oubyen yo ka al sou sit mwen an ki se www.bakypopilè.com. Y ap just konekte avè m, download tout mizik mwen yo free, konn kisa Baky ap fè chak jou, kote l gen entèvyou, kote l gen pou l jwe, etc. Ok, that's good. Antouka, konpliman, e n ap salye RKM ki jisteman ap pwopoze de nouvo non nan biznis lan. E m kwè ke sa enteresan. Yo fè PJ, kounye a yo vin avèk ou. E n ap tann lòt atis ke RKM ap pwopoze nou. Enben, pa gen pwoblèm non la, m te kontan genyen w, e m ap di w mèsi, epi ou anonse nouvèl ke videyo Sex Friend nan ap shoot nan mwa k ap vini la, sa vle di moun yo, anvan ane a fini ap gentan genyen l? Wi, ap gentan genyen l pou desanm nan. M te just vle lage l anvan premye pwogram ke m pral fè ki se Okay nan anvan premye desanm, but m pa konn si l ap gentan prè. But si l pa gentan prè, m konnen apre pwogram nan, swa 3, 4 yo, videyo ap deyò. Alèz. Ebyen ok konpliman menn epi kontinye kenbe pozitivite a jan w vle kenbe l la nan sans ke pa devye epi m kwè ke rap kreyòl la bezwen jisteman de moun ke w kapab site non yo pou di ke moun a misye ap fè yon rap ki clean, misye ap fè yon misye gen yon konpòtman ki clean, misye kapab enspire lòt jèn fè menm bagay avèk li e sa enteresan. Wè, mèsi, mèsi dèske w te ban m opòtinite sa a pou m te pale avèk pèp Chokarella la, m konnen se yon pèp ki vas anpil. Gwo nasyon, gwo nasyon. Gwo nasyon. Pa gen pwoblèm. Mèsi bokou epi e toujou kontinye swiv atis lan sou Twitter pou kapab gen plis enfòmasyon sou li e mixtape lan disponib gratis Wè, sou sou website ou. www.pakipo.com. Jisteman, ou kapab al telechaje mixtape la ki gen 10 tit sou li, donk pratikman 9 mizik avèk yon intro pou w kapab tande mizik atis lan pi byen. Nou menm nou rive nan lè pou n di babay.